Nan vi pa m, sa m konnen m pase anba Ayisyen mwen menm. Sa m konnen m pase anba frè m Ayisyen 95 pousan sa yo. Kou di grann mwen te konn di bokit ka bouzen pa pase l. Franchman! Pantalèt pa pase l pou sa m konnen m renmen madan Kolè m pase anba Ayisyen. Si pat gon Bondye nan syèl la, wè m te konn toujou ap di sa. M antre Ayiti m ap griyen dan, pot manje, pot lajan, vire, tounen, eh! Yo pa fout mwen yon kout poud, m fè 2 zan ap, men, kanpe nan mi, sou yon mwa m sot Ayiti m gentan kenbe mi m ap mache lakay mwen. M pa ka mache sou pye m, m leve m pa ka mache sou pye m, se ma e kilbite m ap kilbite. Ah ah! 4 mwa pral nan 6 mwa, tou lè 2 pye m pete, pouri, santi. M fè 2 zan ap soufri avèk yon kout poud nan pye m. 2 zan! 2 zan! E sa pa sifi ankò. Depi lè m piti m lekòl, nan fè bagay mistik pou m pa aprann anyen. Pou m pa t moun mwen te ye jodi a. Men Bondye nan syèl la wè kè m, li wè panse m, li wè jan m renmen moun ki nan anviwònman m. Mwen menm lè m ap pale la, e pa pou rans non m vin pale. E pa pou rans, mwen menm. Pandan ke m ap viv Orlando la, pwòp Ayisyen k ap antre anndan lakay mwen. Pwòp Ayisyen anndan lakay mwen k ap antre anndan lakay mwen, wi. Ap pran rad mwen pou y al fè maji. M kwaze ponyèt mwen. Pran l cheri. E pa pran pou al pran l. Pwòp Ayisyen w met kouche anndan lakay ou pou w ap ede, pou w ap bay manje. Ou pa mande yo premye, ou pa mande yo dezyèm, ou pa mande yo twazyèm nan mwa. Non, yo twouve w twò alèz. Yo di, non, fanm sa fò m mete l chita. M pral fon bagay pou m frape l paske fò l chita. Sa l genyen e pou mwen pou l ye. Zanj sa l genyen k ap beni l lan, se pou mwen, se mwen pou l vin beni. Non, l pa kapab. Oh, nèg sa, non, nèg sa k avè l la, non, fò l kite avè l. Non, fò l kite. Sa w tande a se wow wow vòltije w pa isit, ou vòltije, se pa yon Bondye ki te di non. Pitit mwen yo, nou twò bon moun, nou pa ka fè sa. Nou p ap ka dezini yo konsa, tonnè krazòt mwen, nou p ap ka dezini yo konsa. Ayisyen, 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 Ayisyen. Mwen menm e mwen k konn sa m pase anba avèk Ayisyen deja. Ayisyen. E sa ke m toujou di sa mwen menm, sa m pase anba Ayisyen. Sa m pase anba Ayisyen, bokit kay bouzen pa pase l. Mwen menm, lò m ap pale, m ap fè yon ti konsèy. Pafwa m te konn di, e kounye a m vin konprann poukisa m ap fè yon ti konsèy. Pafwa m te konn di, m pa ka jèn tifi konsa pou m ap pase tout eprèv sa yo nan lavi m, pou m ap pase tout etap sa yo, pou m ap jwenn ak tout zo gragrann sa yo, pou m ap janbe tout etap sa yo, pou m ap jwenn tout pwoblèm sa. Se kounye a m vin wè, Bondye se prepare l t ap prepare m pou yon ti konsèy. Se prepare m li t ap prepare m. Paske si m pa pase maladi, m pa ka konn remèd. Si m pa pase maladi, m pa konn remèd. Yo chache pou yo ban m pwazon, m pa pran nan pwazon. Yo chache pou yo ban m pwazon, wi, m pa pran nan pwazon. E de tanzantan y ap fè toujou. Nan mèt fè cheri, paske fò nou fè. Paske anpil nan nou, son misyon nou vin regle nan lavi m. Se etap, paske lavi pa m, se etap li ye. Se etap li ye, se konsa Bondye fè menm. Pou m pran pwoblèm, pou m pran difikilte, pou m pase yo, epi tou pou m eksplike moun ki nan anviwònman m pou yo ranje pye yo. Se lavi m sa. Se lavi m sa. Lè m kanpe m ap di w Ayisyen mechan, wi Ayisyen mechan. Wi Ayisyen mechan. On sèl grenn pitit la m gen, on sèl la. 3 zan pou 4 an nou fè l tounen potach nan men m. Nou manje tout vyann sou pitit la. On sèl grenn nan. Si m pa t gon Bondye nan syèl la, m pa t ap gen pitit ankò. On sèl grenn nan wi. On sèl grenn nan. M pa al anmède moun lakay yo. M pa chache moun. Kisa m chache? M ap gade on dam la k ap kriye, je pitit li pete. On sèl grenn pitit la. L ap di, o Bondye, kisa m fè? Kisa m fè m ap peye? Kisa m fè m ap peye? On sèl grenn pitit la. Ayisyen, epi tou pou n di m nou moun? Non, nou pa moun. Nou son dal rès moun, 95 pousan sa. Nou son dal rès moun. Sa ke m ap di, 5 pousan Ayisyen ki rete ki moun nan, toujou rete moun. Pa janm vire tèt ga dèyè. Toujou fè byen. Paske Bondye mete nou pami yo. Pou nou, se nou ki lumière du monde. Bondye mete nou pami yo. A tout yo engra, a tout yo pa bon pou nou eklere yo. Non. Mwen menm tout tan m ap reflechi sa. M di yon sèl pitit la. Yo fè pitit la rete e dan sèlman l gen. Pitit la vin mèg. Mèg, mèg, mèg. Tounen yon po tach nan men m. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Pou ti rad m ap met sou li yo? Li pa t gon milyon non lè nou te fè l sa. Se dlo a papa l m t ap bat ou pou fè bè. Poukisa? Pou yon kay? Pou yon awous paske m te ret nan yon apatman, m leve m al ret nan yon awous? Pou sa? Pou sa? Paske lè pitit mwen sòti, pitit mwen toujou pwòp. Se pa lajan non m gen. La sèl diferans ou salòp, mwen menm m pa salòp. M konnen pou m benyen pitit mwen, pou m met poud sou li, pou m achte ti pè, ti rad menm si l pa vann chè, m al lòt kote mwen, m ap di sa. M ale nan Didiz, m ale tout kote, m ale nan Wòs, m al achte bèl ti rad met sou pitit mwen. Men lè m t ap fè l la, se pa genyen non m te genyen, guys. Se dlo m t ap bat pou fè bè wi. Mari m se travay li te konn al travay, ap antre leswa byen ta. Se de djòb wi l te konn ap fè. Se travay m te konn al travay, al travay a ti granmoun wi. Al siye bouda ti granmoun wi, se sa m te konn al fè wi. Poukisa w pa t al fè l tou? Poukisa w merite w wè e lanmò k merite m, e lanmò k merite pitit mwen, se lanmò k merite mari m, pou m fè aksidan pou m mouri? Men mak aksidan wi. Men. Men. Men mak aksidan nan men m. M dòmi m wè yon fi ale l fouye zong ni, zong ni nan men m konsa. Nan yon machin. M wè machin nan ap fèmen avè m. 7 jou aprè, menm jan, menmman, parèyman. M ansent ti gason m nan 1 mwa edmi. Ak machin nan vire 4 wou avè m anlè. E fi, lanmò a di ke m wè l. E si m te gen malè nan dòmi an, m di lanmò a m wè l, m t ap mouri. Men mak la. Bay kou bliye pote mak sonje tande. Men mak la nan menm. Fi a antre men l nan dòmi an. Wè, wè sa? Fi a antre men l nan dòmi an konsa. Nou wè li? Men longè, menm longè a. Li fouye l nan ponyèt mwen. Lè m leve nan dòmi an, m santi tout men m cho. M kouche lè sa. Han! Ayisyen? Konnya pou yon moun pa pou yon moun ta di m pa konn sa m ap pale. Lè w wè m chita nan yon kwen lakay mwen, lè w wè m derefize gen zanmi, lè w wè lè yon moun nan anviwònman m m toujou ap swiv ou an, m pè w la, se paske m pran kou wi. M pran kou wi timoun. M pran kou wi nan men Ayisyen. Ayisyen se nasyon k mechan anpil wi timoun. Se ke m di yon moun si w ap viv avèk Ayisyen. W ap viv avèk Ayisyen. Ou wè w nan 24 èdtan w ap dòmi an. Ou gen malè w dòmi 12 èdtan ladan l, ou pa ou p ap reyisi. Ou p ap viv lontan non. Paske lè w ou ouvè je w nan maten la, an ouvè je w, leswa lè w al dòmi fò w ouvè l lòt pa lòt bò. Non, fò w ouvè l pa lòt bò. Paske Ayisyen twò, ooh, 95, 95 pousan Ayisyen sa twò mechan. Machin nan vire, 2 machin antre sou mwen. M pa konn kot machin sòti, mwen menm avèk Jean Fritz. M pa konn kot machin sòti, machin nan fonse sou nou. Youn antre bò pòt, bon si m pa t mouri m t ap kokobe. Youn antre bò pòt la, youn antre pa dèyè. Machin nan fè 2 louping avè m. Pou m sòti nan machin nan, se pye m ki pete vit machin nan m sòti. Ayisyen. Ayisyen. Ou avèk Ayisyen nan kay. Moun menm. M pran. M ranmase nan lari. M ranmase l nan lari kote paran l mete l deyò. M ranmase l, m resevwa l lakay mwen tankou pitit mwen. Tankou pitit ki sot nan trip mwen. Si gon moun ki te vle detwi m, si gon moun ki te vle tiye m, si gon moun ki te vle avili m, si gon moun ki te vle fè m yon bagay ki mal se moun sa. Ayisyen. Kominezon pi mal ke wonga. Men m gon Bondye. M gon Bondye mwen. M pa konn pou nou men mwen menm m konnen m gon Bondye nan lavi m. Anpil nan nou ki toujou kanpe ap jije moun. M gen enpresyon nou pa konn sa k rele Bondye a. Mwen menm, m gon Bondye nan lavi m. Sa k mouv la. Wè Bondye, gad ki mouv pou mwen an, se li k Bondye m. Sa m kwè ladann nan se li k Bondye m. M gon Bondye nan lavi m. M gon baton Moyiz dèyè m. Mwen menm fò m toujou fyè pou m di sa. Paske m pa ka engra. Yo pase twòp enpas dlo ansanm avè m. Bondye pa m nan pase twòp enpas dlo ansanm avè m. Jodi a pou m pa ka pale de li. Pase 95 pousan Ayisyen sa m wè la, yo t ap detwi m deja. Si se pa t Bondye. E m konnen pou jous kounye a se Bondye pa m nan k kanpe pou mwen. E l ap toujou kanpe pou mwen. M ap travèse lamè sa. Paske on lè m sonje lè m te piti m te konn toujou ap fè rèv. M di wè mwen menm, m pa konn pou lòt moun. Gen lè Bondye k te konn. M di wè lavi m se lavi Jozèf. Paske pou sa m konnen m pase. Wè istwa Jozèf la, sa se lavi m. Sa se lavi m. Sa se lavi m. Paske m gon lavi ki rele enpas. M gon lavi ki rele enpas dlo. M pa konn pou ou menm ki nan 5 pousan an kilè enpas ou genyen. Paske 5 pousan sa ou pa ka gon bon vi. Ou gon lavi enpas. Gen de m konn kouche la m panse m pap leve demen maten m ap mouri. Tèlman m jwenn pèsekisyon. Kisa w fè moun? Ou pa enpoze moun manje? Men èpòt la, la li ouvè. Ou pa kanpe devan anbasad pou di yon moun pa al anbasad. Ou pa kanpe pou di konsa yon moun piga w jwenn papye, piga w vin Ozetazini. Piga w vin Ozetazini. Ou gen tout pwoblèm. Ou gen tout rayiman. Ou leve se wòwò la. Ou gen tout pwoblèm, ou gen tout rayiman, ou gen tout. Mwen menm m pa ka konprann bagay sa mwen menm.